mache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Si mwen travèse lanmè, fò m twouve. Menm si m kouri sou tout latè, fò m twouve. Oh, kite m swiv chimen destine mwen. Kite m ale kot kè m mennen mwen. Oh, oh, oh. Kote lanmou kache, se la m kache. Se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale. Se la m prale, se la m prale. Oh, oh. Si w jwenn lanmou, kouri avè l. Pa kanpe. It's not easy to find these days. Pa kanpe. Ouvè kè w ba li, ouvè bra w ba li. Lè sa w a di ou jwenn sa w t ap chèche. Se pa anyen, wi. Ou konnen m tèlman vin pa fokis sou bagay sa yo paske m gentan konnen m kole ak grimas sa. Alafen, m ap reziye m pèdi kòb m retire tèt mwen ladan. Baby, kite m koze fon n ap voye Eden Ayiti vre? Ou voye kiyès Ayiti? Eden. Eden? Oh, ou gon pwoblèm? Yo mèdan twòp! Like for real, yo mèdan twòp, m pa kapab avè l. Kisa yon pwoblèm menn, si w gon pitit, ou pa sanble a yon manman, m pa wè moun ki pou bay moun bay moun ba w fè kenbe timoun pou yo. But baby. Lè w pote 9 mwa, kenbe ba w kenbe pou moun wi. Hein? E pa pou sèl li ye non. But se bay fanmi yo m ap voye, pa bay fanmi an. Bon ou pa kapab avèl ki moun ou panse kapab e bon manman k pa pa ala koze non. Ayiti sèl an Ayiti moun yo plis timoun nan jwenn plis kote pou jwe isit anndan yon kay ou li pa menm bagay la Eden se sèlman anmèdan la. M ay nan pak kijan m pral fè ay nan pak avèk achè nan menm 2 timoun nan menm ak menm ak ki tachè. Men pou ret la pou ap panse moun an dwa yo sa epi voye l Ayiti. Ala koze, ala manman Zayen. Oh, manman Zayen. Manman Zayen fè bèl sa wi manman. Mesi. Sa vle di manman Zayen? Manman Zayen vle di lè yo fin fè timoun yo yo jis lage yo. Oh, ala frekan. E 3 zan Eden gen la wi. Ebyen still. M ap jis voye l fè yon ti tan Ayiti, yon 2, 3 mwa. Epi m bezwen vin pale kreyòl la byen tou. Si w bezwen al Ayiti, al Ayiti kite m ay pitan m. Ok? Ou kapab fè sa si w vle. Men mwen menm, m p ap ba w manti. Aiden, you wanna go to Haiti? Yes? Haiti. Baby, an verite mwen yon bon bagay tapi. Se si nou gen pou nou al nan vakans, nou t ap voye l al nan vakans nou tounen avè l. Moun yo t ap byen kontan, byen kontan. Moun yo t ap byen kontan jwenn Eden vre wi. Koz Eden, menm tete m pa ka ba achè non baby. Just be quiet. Menm tete m pa ka ba achè non. Lè w alèz avèk husband ou, lè w bezwen pi pa la ankò, ou kòmanse pale some type of trash. Sa se yon bagay ki pou fè kont sa ye? Yes, of course. Kòman sa se yon bagay pou fè kont? M pa pral Ayiti, what you mean? Eden, oh my goodness. Eden nan jis twò anmèrdan pou mwen. Anfen. He's just too much. Sa Doj Queen pa ka fè menm jan avèk Queen. Li monte konsa. Li ke monte 28 500 dola. Epi m gentan ede sista. Li ke gen rive 6 e 8000 Ou tande m baby? E m gentan ede sista m ap voye Eden Ayiti wi. 3000 dola. M bon dakò. Avan summer rive, li gen pou rive 50 000 dola. Baby, m ap pale avè w. M bon sa dakò wi. Se pa nan vant la, kisa l ap pale konsa? Se pwason. Pwason. Twòp sèl li manje. E vre wi, m panse baby t ap dakò. M pa t panse baby t ap gen pwoblèm ak sa. Li poko al lekòl. Twòp piman li manje. Twòp piman. E li poko al lekòl. So, si l t al Ayiti, li t ap byen, li t ap byen fè m byen. Pit la anmède. Anmèdan. Twòp piman li manje nan lalòt, ey. Kè l cho. Pa yo mwen piman w fè manje ou menm. E moun Sen Lwi ye? E moun Sen Lwi? Hein? Moun Sen Lwi ye? Hein? Moun Sen Lwi panse si manje a pa gen piman li pa bon. E moun Sen Lwi yo konn di, moun Gonayiv. Moun Sen Lwi? M pa ta se moun Sen Lwi. Moun Gonayiv. Li konsa. Men yon ti diri blan, li pran, li tèlman met piman ladan, li tèlman met tabasko, li tounen yon diri ak tomat. Aiden, do you wanna go to Haiti? M t ap fè yon bwat manje pou li, ji, manje. M t ap mete bay pou marengwen pa mòde li. Non. Ou ta pou konsa w tande, madanm, ou bezwen 200 000 dola ameriken, ou pa wè n ap tòde kou. Pòdepè pa gen kidnapin. Lè w koute, lè w tande, manmi, dadi. You got pricked, my friend. What a good prank. Gad kote m bon sou baby avèk yon prank mesye. Guys, video a pa klè. But se la m te ka pran Ace, guys. Monchè, Ace. Men men entwodiksyon m pa gentan fè pou prank lan, guys. Paske m pa ka leve kote m kouche a pou m pran Ace. So, m oblije. Actually, m te sipoze panse a sa, paske mwen pawòl m yo pa fè sans. Kote m met kamera, ou pa ta ka wè, ou pa ta ka wè, ok? Di Team Rose. Gad frekan misye ap di m li quiet. Di Team Rose, baby. Team Rose. Ou p ap di Team Rose? Ok, guys. N a wè nan lòt video. E Team Rose devan nèt. M ap tounen pi rèd, guys. Nou pa fè prank. Pi rèd, pi di Rose ap tounen, ok? Bye. Rose k ap tounen oubyen mwen? Rose k ap pran ankò, ba sa se m byen pran la. Eh bon, ok, m pa di w pa byen pran m non, but mwen, like, m ap pran.